gen yon challenge k ap fèt deyò a, mesye yo se frape lestomak yo. Fanm sa se pi bon fanm m te kapab genyen. Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Ou ko pèdi travay ou, pou 2, 3, 4 mwa se fanm sa k ap travay ba ou. Ou ko kouche yon kote w malad, se fanm sa k ap peye tout bil. Lè sa w te ka frape lestomak ou, ou di sa wi fanm sa se pi bon fanm li te ka ye. Ou poko eseye 2 bagay sa epi w ap bat lestomak ou, ou di sa ou gen pi bon fanm. Kòman w gen pi bon fanm nan? Alò al mande yo. Mande yo ou gen kontak avè yo pi byen. Kote bagay sa sòti? Cheri al eseye di madanm mwen konsa m pèdi djòb mwen doudou, m poko gen travay. Ou konprann pou wè ki serenad. Li pral mande w kay sa a kòman l pral fè peye l. Dakò? Li pral di w li menm bil sa yo, èske l ap ka peye bil sa yo pou kò l? Ou pral wè ki de jan de fanm ou gen nan men w. Lè w fin eseye de bagay sa yo ka bat lestomak ou pou di wi madanm pa m nan se pi bon fanm li te kapab ye. Mwen m di tout nèg sa, si w gen yon fanm la, jodi an la, ou bezwen konnen ou mèt li, ou genyen l. Ki fanm? Men si w ap travay 100 tan ba yo, on sèl fwa w pa ba yo frè m nan, yo di w kisa w te konn fè pou yo wi. Ah la pale bèl wi la. E sou bò kote demwazèl sa bal ba li rale de twa byè bal bwè mwen ma peye. Antouka ou menm kap gad videyo sa e ou menm ou menm men ou menm kap gad videyo sa. Èske w estime w gen yon bon madanm ou gen yon bon mennaj nan men w? Sa k fè w di w gen yon bon mennaj? Sa k fè w konsidere mennaj ou kòm yon bon mennaj oubyen madanm ou? Èske sa demwazèl la di nan videyo a la, si w ta tonbe, ou malad, oubyen w gen yon difikilte, ou pèdi travay, èske fanm sa ap di cheri, I get it. M ap mete w sou do m, m ap met bil yo sou do m, ann avanse. Oubyen l ap di cheri m te la m pa la. E gen de fwa vrèman, gen de lè ou gen dwa wè moun nan, li se bon moun avè w, se toutotan w poko gen obstak, se toutotan w poko gen difikilte. Ou konn lè ou pral konnen w gon, kèlkeswa pou madanm sèlman non, kèlkeswa yon zanmi, yon moun ki nan antouraj ou, se lè w nan pwoblèm ou rele moun sa, oubyen ou wè sa w te konn fè pou moun sa w vin pa ka fè l, epi ou wè moun sa toujou ret nan vi w, ou wè moun sa toujou kanpe bò kote w. De menm pou yon zanmi, gen de zanmi ou genyen, ou gen dwa gon pwoblèm la, li pa la pou l, li pa la pou ou lè w gen pwoblèm nan. Men li la pou l vin bwè avè w. Li la pou l manje avè w, li la pou l sòti avè w, li la pou l pran plezi avè w. Men kou w gon pwoblèm, ou fè yon ti aksidan, ou malad, oubyen w gen ti enkonvenyan, tout moun disparèt. Èske moun ki bò kote w yo nan kategori de moun k ap rete lè sa pa bon? Èske moun ki bò kote w yo sispèk se moun nenpòt ti pwoblèm ou genyen k ap di w monchè, m te la m pa la, nou pa zanmi ankò? Antouka, nan lavi nou p ap janm konn sa k bon sa k pa bon men dèfwa fòk nou poze tèt nou ti kesyon sa yo. Moun ki bò kote m nan, èske l bò kote m de vrè oubyen li just kanpe bò kote m? Antouka, m ale n ap wè nan lòt videyo.